Enfòmasyon, enfòmasyon, medam e mesye, e jodi a la, nou rantre ansanm avèk yon gwo enfòmasyon pou Ayisyen konpatriyòt nou ki ap viv e patou dan lemond, sitou nan lakou e Repiblik Dominikèn. Sa fè kèk jou nou pa tande vwa sa, e nou pa tande m pote enfòmasyon pou nou menm. E Ayisyen ki ap rantre nan peyi e Repiblik Dominikèn ilegal k ap rantre nan jipèt, mwen pwal pote e videyo pou nou, pou moutre nou kijan e aksyon sa a ap pase, ou menm ki riske viw ebyen nan jipèt sa yo ou ka pèdi e laviw. Nan menm peyi Repiblik Dominikèn, imigrasyon la deside pou yo fè Ayisyen krim nan peyi e Repiblik Dominikèn, la se pèp dominiken an ki kanpe de bwa kwaze ebyen yo fwape pye yo atè, yo di yo pap ka sakrifye ebyen pèp ayisyen an nan kenpòt kondisyon. Toujou enfòmasyon ayisyen ebyen k ap rantre an Repiblik Dominikèn ebyen nan Dahabon, nou konnen fwontyè Elias Pin fèmen pou kèlke jou la ansanm avèk manifestasyon ki genyen akòz de yon moun yo te mete nan prizon. Ebyen medam di mesye nan fwontyè Dahabon mwen pwal pote kijan sa ye pou nou e tèlman e Repiblik Dominikèn ap fè lajan ebyen sou peyi e Dayiti, mwen pwal moutre nou kijan sa ye anndan plen ansanm avèk moun k ap tcheke paspò, ebyen medam di mesye k ap tcheke rantre ebyen soti. Lòt enfòmasyon nou pote pou ou pou Ayisyen ebyen ki genyen paspò ki mete viza ki ta pase ebyen e 3 mwa yo pa al tcheke l, mwen pote enfòmasyon pou ou ebyen ki konbyen kòb w ap ka peye pou penalite. Ou menm ki ap gade videyo sa, mwen pwomèt pou gade videyo sa e emisyon sa jiska lafen pou konpwann e tout enfòmasyon ke nou pwal pataje ansanm avèw ebyen sou menm chanèl ebyen nouvèl imigran ebyen tele nouvèl imigran. Lòt gwo pwen k ap domine aktyalite ebyen nan zòn Sen Kristobal medam di mesye gen yon gwo dega ki fèt la ant on nèg ki pran yon fanm e ansent ebyen la manzè te manke 3 mwa pou l akouche ebyen misye pran fanm sa li ebyen li okipe pitit sa ebyen la pit la ta sanble rele misye papa men pit la pa bon jan ebyen pitit misye nan san ebyen la fanm sa ta arive kite ebyen nèg sa e li pran yon lòt nèg ebyen manzè mennen pit la pou misye vin wè pitit la kay fanmiy li ebyen la ta sanble manzè bay pitit la pou misye pase 2 jou avèk pitit sa ebyen la misye pran pitit sa e li depeyize ansanm avèl mwen pwal baw wè. Sa te pase ebyen nan zòn San Cristobal ebyen nan yon ti di ki rele ebyen Canastica. Daniel, para que está bien, vale. Daniel, tú estás bien, vale. Quita, quita. Grábalo, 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 que así no, así no. Byen rapid e nou tounen aprè e poz la e nou sot wè kijan ebyen la kijan imigrasyon ebyen t ap dechapiye ebyen ayisyen ebyen nan peyi Repiblik Dominikèn ebyen dominiken yo la kanpe rale telefòn fime pou ebyen otorite yo pa tèlman maltrete ebyen pèp ayisyen an. Nou gen anpil fanatik nou k ap kriye, k ap plenyen, di yo pa tande ebyen vwa sa a, ebyen jodi a la nou vin fè yon gwo bout emisyon pou ou, nou t al mennen ankèt ebyen nan fwontyè yo pou nou konnen ebyen sa ki tonbe, sa ki pa tonbe. Nou pral pataje anpil enfòmasyon ansanm avè w jan ke nou te anonse w li nan kòmansman e videyo sa. Anvan ke nou rantre nan detay, n ap salye, n ap voye yon gwo kout salitasyon, ebyen moun sa a li pa janm pa anba emisyon yo, ebyen e nan videyo, ebyen e sou YouTube. Moun sa rele e Rose, Rosna, Rosna, Gaston Rosna Gaston, ebyen, ki di mèsi zanmi m nan. Ebyen, n ap salye w, ebyen, nan zòn kote ke w ap koute nou nan emisyon sa. Ebyen la a, n ap pran yon lòt moun ki rele Viviane Joseph ki di felisitasyon, ebyen, pou gwo travay sa a w ap fè a, frè m. Konnen sa, e nou gen anpil fanatik nou ki konnen ke se yon gwo travay, ebyen, n ap pote enfòmasyon pou konpatriyòt nou yo k ap koute nou nan peyi Repiblik Dominikèn. N ap pran yon lòt moun, ebyen, moun sa a, li rele Fabienne Pierre, men li kòmante, ebyen, nan kòmantè, li fè konnen ke mwen se Fenel. Ebyen, li di, bon travay frè m, m ap toujou sipòte w. Respè, big up pou mwen, mwen swete ke ou pase, ebyen, yon bon wikenn avèk tout fanmi ou. Ebyen, la, n ap pataje enfòmasyon, n ap pran yon lòt moun ki kòmante, ebyen, la, e nan menm kad emisyon sa a, moun sa rele Diela Joseph ki di mwen se Jackson Pierre, e Bondye beni w. Ebyen, se Diela nou wè, ebyen, nan kont ou kreye a. E pa bliye nou di w, ou menm ki ap tande emisyon sa a, toujou kite bon non anba nan kòmantè pou nou kapab salye w, ebyen, nan nouvo emisyon n ap poste, ebyen, sou chanèl sa. Bri chaje pa kanpe, n ap rantre, ebyen, nan kad enfòmasyon, ebyen, medam ti mesye, e jan ke ou sot gade l ansanm avè m la sou ekran an la, medam ti mesye, ebyen, la a nan zòn Sen Kristobal, yon ti andi ki rele Kanastika, ebyen, nèg sa yo w ap gade la, medam ti mesye, nèg sa pran yon fanm, ebyen, ki manke 3 mwa pou l akouche, ebyen, fanm sa akouche nan men l, pitit la grandi, pitit la ka nan 3 zan, kote ke n ap pale ansanm avè w la, ebyen la a, manzè te charye li kite ansanm avèk nèg sa a, l al jwenn yon lòt nèg. Ebyen, fanm nan retounen, ebyen, nan zòn kay fanmi li, men li toujou rete kominike ansanm avèk nèg ki te swen pitit la, li toujou di l konsa ke l ap mennen pitit la wè. Lè misye al wè pitit la kay fanmi li, ebyen, pitit la pa vle rete, ebyen, se sou misye, nou konnen se misye ki grandi pitit la, ebyen la a, manman di l mèt al avè pitit la, al fè yon nwit ansanm avè l la, pote l ba l demen si Dye, ebyen, nèg sa a, li pran pitit sa a, li depeyize l, sa w tande a, gwo dega fèt, e gwo kout wòch, e misye ba nèg nouvo ki avèk fanm nan yon kle kou, jan ke w ap gade l ansanm avè m la, medam di mesye, se gwo gè ki te fèt nan zòn sa a, ebyen, nèg nan Sendomeng k ap pran fanm e tou ansent, sa se mesaj sa mwen voye pou nou, e n a pran egzanp, se pa tout fanm ki gwo vant, ki pitit pa pou nou, pou nan ap swen yo, ebyen, nan eta sa, ebyen, sa w tande a, yo kase tout tèt misye ansanm avèk kout wòch. Ebyen, sa se sa, e konsa enfòmasyon an tonbe, e se konsa ke nou menm nou bay enfòmasyon an. N ap janbe, ebyen, nan kad imigrasyon ki pa kite konpatriyòt nou yo rale yon souf nan peyi Repiblik Dominikèn, yo ap abousa Ayisyen yo, ebyen, medam ti mesye, pèp dominiken an kanpe ansanm avèk Ayisyen yo di, sa pa ka fèt, ebyen la, se pou yo pwoteje Ayisyen yo, malgre nou jwenn anpil Ayisyen ki di Dominiken pa bon moun, medam ti mesye, malgre nou konnen gen anpil, se nan tout peyi n ap jwenn, gen sa k mal, gen sa ki bon, oke, e se konsa, ebyen, aktivite a te ye, ebyen, nan imigrasyon k ap depòte Ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn, n ap rantre pou plis detay, ebyen, nou konnen anpil konpatriyòt nou ap tann nou nan enfòmasyon sa a, e nou pral pataje la ansanm avè w, ebyen, medam e ti mesye. E jan ke w ap gade la ansanm avè m, sa se nan fwontyè, ebyen, Dabong, anndan kote ke ou tcheke paspò, medam ti mesye, sa se konsa sa te ye anndan la, w ap gade la, li full avèk Ayisyen, e medam ti mesye, sa se bon ti mamit, e enfòmasyon sa, e se nan bon ti mamit, sa se pwòp telefòn pa nou menm ki filme, ebyen, videyo ke w ap gade la ansanm avèk nou, e medam ti mesye, ebyen, nan anndan chanm yo ap bay sèvis yo, ebyen, yo friz. Yo friz, ebyen anndan chanm kote Ayisyen yo nan lin nan, li pa gen sa ki rele menm yon vansilatè, chalè ap touye moun anndan, ou pa ka espire medam di mesye, ebyen sa se konsa konpatriyòt, ebyen la t ap soufri nan lin pou yo kapab tcheke, mete yon tchèk pou 20 dola ameriken pou rantre nan peyi Repiblik Dominikèn. Peyi Repiblik Dominikèn la tèlman ap rantre lajan, ebyen medam di mesye, nou egrèt ansanm avèk politisyen nan peyi Dayiti. Nan menm peyi Repiblik Dominikèn, anndan nan konsil la, e jan ke w ap gade la, ansanm avè m, e jan ke w ap gade, ebyen papye sa ansanm avè m, sa se pou raketè ki anvi manje kòb ayisyen ki ap dedwane paspò e lè viza fè konbyen tan nan men w, mwen pwal ba w konbyen kòb ebyen e w ap peye. Ebyen la a medam di mesye si ke paspò ou gen an ebyen la a de 31 jou a 90 jou depi ke ou pa al tcheke w ap peye sèlman 2500 peso penalite. Si ke jou a gentan pase ebyen si ke ou tcheke chak 30 ebyen ou al tcheke ebyen premye w ap toujou peye ebyen 2500 peso a. Mwen ki ou m te ka di w ebyen m ap rete fè 90 jou a mwen peye ebyen e 2500 peso a si imigrasyon p ap kraze ansanm avè w ebyen nan lari. Si ke ou fè 3 mwa a 9 mwa w ap peye yon vèsyon ki koute ebyen la medam di mesye ebyen de 4000 peso. Eske nou tande? Si ke ou fè 3 mwa a 9 mwa, w ap peye yon vèsyon ki koute ebyen a 4000 peso. Si ke ou fè 9 mwa a 12 mwa, ebyen medam di mesye, w ap peye ebyen la yon vèsyon ki koute ebyen la medam di mesye a W ap peye, ebyen, medam di mesye, yon vèsyon e ki koute a 5000 peso. Si w fè 12 mwa a 18 mwa, w ap peye 6500 peso. Si ke ou fè 18 mwa a 24, ebyen, mwa, w ap peye 8000 peso. Si ke ou fè 24 mwa a 30, ebyen, mwa, medam di mesye, w ap peye yon vèsyon ki koute 9500 peso. Si ke ou fè 30 mwa a 36 mwa, w ap peye yon vèsyon ki koute, ebyen, 11000 peso. Si ke ou fè 36, ebyen, mwa a 48 mwa, w ap peye yon vèsyon ki koute, ebyen, 16000 peso. Si ou fè 48 mwa a 60, w ap peye yon vèsyon ki koute, ebyen, la, e 20000 peso. Si ou fè 6 ane, ebyen, medam di mesye, w ap peye yon vèsyon ki koute 30000. Si ke ou fè 7 ane, w ap peye yon vèsyon ki koute 40000. Si ke ou fè 8 ane, w ap peye yon vèsyon ki koute, ebyen la, 50000. Si ke ou fè 9 mwa, 9 ane, w ap peye yon vèsyon ki koute, ebyen, 60000. Medam di mesye, si ke ou fè 10 an nan peyi Repiblik Dominikèn, w ap peye yon vèsyon ki koute, ebyen, 70000 peso. Medam di mesye, se sa ke mwen te vin pote pou nou, ebyen, nan kad enfòmasyon, ebyen, sou chanèl Nouvèl Imigran, ebyen, Nouvèl Imigran. Pa bliye, ou menm ki nouvo sou chanèl sa a, ebyen, emisyon nou pataje ansanm avè w yo, ebyen, yo disponib sou chanèl Tele Nouvèl Imigran. Ebyen, medam di mesye, n ap envite w pou al abòne ansanm avèk chanèl sa a, paske Nouvèl Imigran w ap gade la, li bay ti ratman, gen de pafwa lè nou poste videyo a, ebyen la, videyo a pa ale anvan sou chanèl la pou ou menm ka jwenn videyo a, ebyen, byen rapid pou jwenn emisyon an e pou kapab e rete enfòme, ebyen, sou chanèl e Tele Nouvèl Imigran, Nouvèl Imigran. N a lage, n ap kwaze, ebyen, nan yon lòt soti.